Bon, se kado Nwèl la, se kalifikasyon an. E nou nan wout pou n bay kado a, men nou poko rive. E m panse se viktwa dimanch la k ap bay kado a. E nou kontan wi nou genyen paske e nou te dwe genyen paske nou te planifye sa pou nou te fè 2 viktwa lakay nou pou nou te ka kalifye pou pleyòf la. M panse nou p ap rete la, nou pral kontinye pou nou ka bay kado a dimanch. Wi, ou di ou pale nou p ap rete la, piske nou genyen, nou t ap remake nan match lan, yon jwè tankou Adelson Belizaire ki pa reponn e vrèman, epi n ap gade nan mitan tèren an, Kiki manke fè djòb sa la, sa k eksplike sa? Bon, pa bliye jodi a se 25 desanm, e tout mwayen ou te ka fè pou te ka sere jwè a pou l pa te gaspiye enèji an 24 desanm, m panse li t ap vrèman difisil. Mwen menm mwen te eseye, mwen te eseye vire nan tout lari a yè swa, e m pa t eseye kwaze avèk yo, men nèg la li menm depi l ap fè dezòd, li p ap fè l, li p ap fè l je klè, li p ap fè l sou lèzye tout moun. Mwen menm mwen te goumen pou m te eseye fè sa, pou m te anpeche yo, men m pa t kapab. Jodi a se 25 desanm, m panse se sa ki eksplike tout kasi sa anndan ekip la. Men m panse nou konprann yo, m panse e pa mwen sèlman ki konprann yo, piblik la ap konprann li, e sa nou te bezwen an nou jwenn li. Ou pa t gen enkyetid lè w remake jan ekip la ap jwe? Bon, m pa t gen enkyetid, sof ke yo, nan tèt yo, m konn sa yo vle. E sa ka rive kò a pa pèmèt yo, men tèt yo vle yon bagay. Men sa yo vle a, se pa mwen ki mete l nan tèt yo, se yo ki mete l nan tèt yo. Se yon planifikasyon nou tout fè ansanm, li nan tèt mwen, li nan tèt yo. M panse yo konn sa yo vle, y ap goumen pou yo jwenn li. Sa fè m pa t janm pè. Baltimore rete fika ak posiblite Baltimore ka fè 13 pwen. Nou wè gen posiblite a? Wi, gen posiblite paske n ap resevwa FICA. E li nan planifikasyon an. M panse se 13 pwen an se li ki enpòtan paske nou pa vle vini pou nou rete pou n ap tann tankou klasman. Imedyatman nou gentan konn kisa pou nou fè. E fè 13 pwen nan konpetisyon ap mete nou an premye. E nou pral goumen pou nou ka fè 13 pwen pou nou ka fè premye plas la. Kijan w te wè ekip Wanament lan? Bon, m panse se yon ekip ki deja kalifye. E avan match m t ap pale avèk staff la ki se coach Evens e pou sakrifis yo fè pou yo vin la m panse sa li te merite plis ke sa yo jwenn nan. Tankou lè m di sa yo jwenn nan e foutbòl ke yo t ap jwe yo te sipoze jwe plis paske se yon ekip fatige, yon ekip ki fè sakrifis pou l rive la bon m felisite yo pou sa yo t ap pwodui la. Kidonk, coach Enso, nan dènye match Baltimore te jwe, coach lan te yon ti pe enève, li te mande dirijan yo fòk yo aranje lè choz. Èske bagay yo aranje oubyen gen yon amelyorasyon? M pa te enève, sof ke m te di w ke pou te eseye kontakte administrasyon an. Jiska prezan eseye kontakte administrasyon paske ou pa t fè l, m panse depi w kontakte l w ap jwenn repons la. M pa t enève, se ke m te di sa m te santi m. Paske si bagay la pa bon, nou oblije, gen de bagay ke nou oblije pale pou nou ka, omwen pou ka gen solisyon. M panse Baltimore se pou tout moun, se pa pou sèlman jwè yo avèk coach yo. Li gen dirijan, li gen fanatik ki renmen l tou. Depi tout moun sa yo vini, m panse tout bagay ap posib. Bon, nou rete FICA, se si ke match la ka jwe pou wikenn nan. Kisa moun yo dwe espere la? Espere kalifikasyon nou, FICA dimanch, kalifikasyon pou nou ka fè pleyòf, paske se li tout moun ap tann. Jan m te di l okòmansman, se yon kado Nwèl, m panse nou pral goumen pou nou ka bay pèp la, e fanatik Baltimore kado Nwèl la. Mèsi coach. Se mwen ki pou mèsi.